Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. Yon pakèt pwoblèm. Apa m ba w, diminye sou kòb Toyota tèt bèf n ap achte yo. Achte ekipman k kapab sekirize pèp la. Yon ti dwòn 95 mil dola, ou voye yon moun vin pran yon ti fòmasyon 6, 7 mwa an Frans ou Lèzetazini pou dirije dwòn nan byen. Paske pou drene dwòn nan, li mande fòmasyon. Ou peye yon viza, ou voye l vini, Leta ayisyen de konsè ak Lafrans oubyen Kanada, voye yon moun vin aprann manevre dwòn nan. Yon dwòn ki tire yo. Ou pa bezwen, nou pa pral fè pèt de vi imèn. Dwòn nan ap ret anlè epi l bay Izo sèvis anba. 95 mil dola dwòn nan vann. Nou plen Toyota tèt bèf. 3 Toyota tèt bèf sèlman gentan depase kòb dwòn nan. M pa fè matematik byen non. 3 Toyota tèt bèf sèlman ki nan gouvènman an gentan depase yon dwòn. Nou pa ka di n ap fè yon polis nasyonal pou nou pa mande ekipman sa yo. Bon, menm yon elikoptè yo pa genyen. Menm yon èpòt yon peyi pa genyen. E nou voye Duvalier ale, jiska prezan sa èpòt Duvalier n ap sèvi. Atis, nou pa gen peyi, nou pa gen peyi, nou pa gen peyi. Dèfwa nou gen kòb la, nou itilize l mal. Sa rive w menm tou wi kòm dyaspora. Tout tan. Eksplike w kòman w depanse kòb wa lèd? Wi. Ou antre nan Evis, ou pral fè yon mwa Ayiti. Lè w gade kòb ou ap depanse. Pou lwe yon machin, ou te ka achte youn. Pou lwe machin nan, ou t ap ka achte yon ti RAV4, byen nòmal, byen konfòtab, fri, glase, e w ap menm gen akwentans ki ka fè w dedwane l, ki t ap koute w mwens kòb ke kòb mwa machin. Sa vle di se pa kòb la n pa gen, nou pa konn jan pou n itilize l. Ok, ok. David, nou tout, nou tout, kòm Ayisyen, n deja konn pwoblèm Ayiti deja. Ki pwopoz, ki sa w sigjere? M ap tande w, m p ap pale non. Ki sa w sigjere? Pase nou, nou fè tout vi nou, men pwoblèm, men nou pa nan, ki sa w sigjere ou menm? Ayibobo! Ayibobo! Pa ka gen pwoblèm pou n pa sigjere solisyon. M panse pou ensekirite a, tankou m sot di w lan, ann itilize lajan nou yo pou n achte materyèl pou polisye yo. Ou konn sa k bèl? Nan blende yo, se regretan pou w ap tande, se men pi bon blende yo. Sa vle di gen bon blende, gen pa bon blende. Men n aksepte lapolis antre nan pa bon blende a. Olye nou ranfòse kòb nou pou n gen 5 blende, men n gen 5 bon blende. Nou di, a, ou konn sa k byen? Se youn nan pi bon blende lapolis genyen yo ki rete anndan an. A vle di lòt yo se de fake blende. Nou fè vi n ap bay tèt nou manti. Ke nou gen 3 men n gen 3 bon bagay. Mwen menm sonje lè m te lekòl, m pa t gen anpil paire de chaussures men m te gen yon bon Timberland ki ban m tout ane a. Donk ann itilize kòb nou byen. M ap pwopoze Leta achte materyèl. Pito n gen 3 bon materyèl ki ka bay satisfaksyon ke n gon voum. Pou ensekirite a, ann envesti pou n mete ayewopò pou n pa kite se sèl mayi gate a. Fè youn Okay ki gen rapò a entènasyonal la, yon dyaspora sot soti Etazini, li ka tou desann Okay san l pa bezwen pase nan va. Lè va a kòmanse pa jwenn moun pou l kenbe ki sot aletranje, lè a y a chache travay Dekonjesyone, dekonjesyone Pòtoprens. Dekonjesyone. Pran yon bon Pase ou wè moun Okap, moun Okap pa fè bagay Pòtoprens la, yo pa yo pa yo pa al nan bagay al malpwòpte konsa. Moun Okap pa pase kon, yo ale dwat nan peyi yo. Ok, youn nan kote k gen plis moun ki nan dyaspora a e kote k gen anpil kòb. Ann pa bay tèt nou manti, malgre vil lan sal, se avanyè la yo fè l pwòp, men se kote ki bay plis moun ki gen kòb. Pòdepè. Mete yon bon ayewopò Pòdepè. Pòdepè sou kote Bahamas la la. Mete yon ayewopò entènasyonal Pòdepè. N ap desantralize bagay yo. Peyi pwovens pa aksepte bredjenn, pa aksepte vòlè. Gen jan w ye w al viv andeyò, ou gen kont a rann ak peyizan an. L ap fout ou kèk kout pla manchèt nan bouda w. Ak jet ki nan tèt mwen la, fò m di kiyès ki papa m ak grann mwen? Ou konprann? Donk, ann desantralize bagay yo. Ok, ok, ok. Nou dakò. What about nan leta? Pou nan zòn geto yo. Zòn geto yo. Zòn geto yo. Mete de endistri. Tankou gon bagay yo rele dechètri. E ladann m ap travay. M t ap travay alò. Bòdè, fon dechètri k ap resikle plastik. pou m montre w valè anplwa w ap kreye. Gen anpil nèg ka Galil ki pral degaje yo nan dechètri a. Nan chak, nan bouch Site Solèy, mete yon ti bagay ki ka voye nèg yo al al travay. Si anndan vilaj la, ou sonje Jouthe te di l pral jwe yon ti teren baskèt, pandansetan e pa li ki te fè teren baskèt la. Pan, olye l ta al jwe baskèt anndan vilaj la, ke misye te mande bailleur de fonds yo mwayen pou yo kreye yon lekòl pwofesyonèl anndan pou yo. Gen anpil nan nèg ka Izo yo, se pa sa yo te vle men se sa k rive. Lè yon nèg pa konn li, li leve yon bon maten, li jwenn yon lidè pote 50 000 dola ba li, li di l al tire yon frè l. L ap tire l. Fò gen anpil brenn wi pou w pa fè l. L ap tire l. Anben jodi an, mwen menm m kapab di Izo pa merite mouri. Izo pa merite mouri. Izo merite kaptire, kenbe l. Fò Izo Men kenbe l ki kote w ap mete l? Pa gen prizon. Zanmi m. Pa gen prizon. Zanmi m. Nou pa gen anyen menm. Zanmi m. Depi nèg a bagay la, gon afè bagay polis 509 la k ap antre boule, kraze. Bay Izo, peyi a tèt anba wi menn. Brother, sèl bagay m konnen. Misye ta merite kenbe anvan mouri. Son nèg okontrè si l ta pran zam pou l tire tèt li lapolis ta gen dwa gentan kouri pou jere l pa fè sa. Paske chaje lòt ti izo ankò. Sa k kreye izo a? Sa k kreye izo a se moun afeblisman mwayen ekonomik e afeblisman mwayen konpreyansyon k kreye izo a. Chaje lòt izo ankò. Jodi an la, gran nèg yo ka jwe sou mwen pou fè m devni w Izo. Brother, menm lè m refize 50 000 dola, m p ap refize 100 000 dola. Yo di m tire dodo pandan Gabè lan toune pou 100 000 dola e yo di m y ap ban m yon machin vin chache m. Dodo, fò m leve bonè pou pa pran ti bal la nan men m wi baby. 100 000 dola wi. Non, w ap ka fè sa. M pa pran nan bagay sa yo. Ah, tan. Men dodo tololo, men dodo tololo, gade dodo. Bat bravo pou dodo. Bat bravo, bat bravo. Gade wè se prèk, prèk, wè. Pou dodo epi mete dife anba live la. Atansyon, met granmoun sou a ba. Limen live la. Nèg Tigwav ki la. Dodo. Dodo. Wi. On senatè vin devan m, on malfra, gran nèg santi, boujwa santi malpwòp ki gen anba yo, excuse-moi de l'expression. Vini devan w nan geto a, li ofri w 100 000 dola ameriken. E l di w l ap tou voye polisye eskòte w apre w fin tire dodo. That's it. W ap pran l. Fò w gen brenn wi pou w pa fè l. Enben kounye la, jodi an. A men se grangou a wi. Grangou a. Nèg la oblije vin pa gen chwa. Kounye a la, si l ap al travay, imajine w ou menm ki a Pari la, w al travay sizè di maten pou sizè di swa, ou sot fè yon chif douzèdtan. Oke, ou fè semèn nan ap fè l. Oke, ou gen yon 1000 ewo k vin nan men w pou semèn nan. Kòmsi lè w sot travay ou fè nan douzèdtan chif, ou panse m ka pote 1000 goud ba ou pou al boule yon kawotchou? Non, ou pap kapab, paske lò nèg la ap travay, pèsonalite l ogmante. Anben, se sa k fè, pa bliye pandan n ap di tout bagay sa yo la, gon lòt pati nan menm sa n ap di a, gon endis ki pa dakò pou gen travay tou non nan peyi a, pou yo ka toujou itilize Izo, itilize ti sesi, ti sela, pou toujou kenbe l, because gen moun nan jan peyi a ye la, li nan avantaj yo, maestro. Bon gen animatè k pa vle moun al travay, gen animatè k trete moun k al travay mal. Ou pa konn ki non m? Ou pa konn non d'atis mwen? Kòman? Ki non w? Chanteur fatra. Oh, bagay sa pa enterese m mwen menm. Anben tan non li Lò, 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 non men lò w peye bil ou, lò w peye bil ou, kè mwen k peye bil ou? Mon amour, mon amour, mon amour. M al travay, moun ki gen mikwo nan men yo, ki animatè, ki se dènye nivo. Pou l joure m, li joure m sou travay mwen. Pandan ke e pa vòlè m vòlè. Animatè wi. Pwoblèm nan grav wi. M al travay jodi a, ou konn ki non m? David B chanteur fatra. Kiyès ki ban m non an? Dadou DYS. Oh wow. Sa vle di, moun ki klase pou fè limyè. La kounye a pou m pa chanteur fatra, kisa m dwe fè? Pandan ke e fatra m jwenn pou m travay. E ak fatra m achte tout sa m vle. M gen dènye Lebon James, m gen kay Ayiti, m gen tè, m gen machin Ayiti. Yo di m, yo di m ou gon ti al Ayiti pou fè la wi. Yo di m sa wi. Monchè, m poko prale. Jan bagay la ye. Ou panse Leon Charles ap tann ou? Pou bagay Leon Charles gen nan men l la, ou panse se ou? E ou ki te ka, te ka, E priyorite Léon Charles? A monchè, ou t ap ri Léon Charles. Léon Charles cho la wi nan men Izo. M poko prale, m poko. Kòmsi w ap ouvè kò w la, w a 8 èdtan d'Ayiti, 8 èdtan de vòl, w ap ouvè kò w, 9 èdtan de vòl, w ap ouvè kò w. Fò w ale, ale Tigwav n ap tann ou. Brother, e Ayisyen pa renmen, bon ou konnen, Ayisyen pa renmen moun ki renmen yo. Pandan m renmen Ayiti a la se lanmò k sanble m. Pandan ke m pa lavalas, m pa konvèjans, m pa opouvwa, m pa opozisyon, m jis son patriyòt. Tout sa k ka fè peyi m byen. Se Jovenel, mèsi Jovenel. Se se opozisyon, mèsi opozisyon. Tout sa k ka fè peyi m byen m pou ou. M pa gen pati politik. Men w ap wè jan pozisyon m ye la, jan m ap pale a la, m desann la kounya nèg yo ap pliyan pwen. M pa prale. Ou pa prale? Bon, an palan de sa, David, youn nan bagay ki ka fè Ayiti a mache, se refè l. Pou nou peze reset button. Ou konn wè lè w gon konpitè l gon viris ladan l, kisa w fè? Ou refòmate l. Nou start fresh, nou start a zewo. Retire lajan nan politik. Kijan pou fè retire lajan nan leta? Leta, e pa leta pou premye e ap hire moun pou travay. Leta se li k sous de travay on pèp, non. Ok? Non, talè, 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 talè. M ap ba w 2, wouch, misye pa vle kite m bay 2 egzanp pou n ka pran lòt bagay. Retire lajan nan leta. Ok. On moun bezwen vin depite ou vin senatè, ou pa gon dola w ap touche. W ap fè l pou onè, maestro. Ou wè lè sa a, li p ap enterese Gracia, li p ap enterese Caleb Desrameaux, li p ap enterese yon pakèt moun. Ou pa wè lakay ou la nan peyi w, m ap di nan peyi w, a Paris, se yon ekip granmoun ki pa gen anyen pou yo fè, ki se de ansyen avoka, ki depite, ki senatè. Ou wè sa m di w lan, paske y ap fè l pou onè. Men depi se pou lajan, nèg jèn gason, nèg a gen nenpòt 60 ti fanm sou Dèlma la, l ap fè krèy. Pa gen lòt rezilta ou ka jwenn. Premyèman, afè depite a senatè a elimine l. Oubyen fè yon palman monokameral, fè yon sèl. Ok? E lwa yo fè manm ka, m ap di manm kabinè, minisipalite a, councilmen avèk councilwomen yo, konsèy, 3 manm ki nan konsèy pou majistra a, se yo menm ki fè lwa nan zòn nan. Taks ki ranmase Tigwav rete Tigwav pou regle pwoblèm Tigwav, pa ale Pòtoprens. Ok? Premyèman, dezyèmman, twazyèmman, ensekirite a. Paske pa gen ankenn moun, pa gen kote ou ka envesti nan kenn anyen si gen enstabilite politik. Kijan n ap rezoud pwoblèm ensekirite a? Moun ki pwoblèm yo nan peyi a, yo ka enfliyanse depite a senatè pou yo fè yon seri de bagay. Eleksyon an sipoze gen yon dat pou l fèt. Se pa lè yo vle pou yo fè eleksyon, pou yo renouvle bagay politik yo. Talè, w ap fè m bliye David, w ap fè m pèdi fil ide m. M ap pral ba ou wi. Pou eleksyon an gen dat, tankou ou wè Etazini, dezyèm lendi, madi mwa novanm, pa ka pa gen eleksyon, te mèt gen lagè. Ok? Men pou gen eleksyon, fò pa gen manifestasyon, fò pa gen kawoutchou k ap boule, fò. Ayisyen an pa kwè nan anyen ankò. Pou bagay sa yo fèt, yo p ap ka fèt di jou o landemen pou Ayisyen an vin kwè nan enstitisyon yo. Nou konfonn vitès ak presipitasyon, nou konfonn dezòd avèk demokrasi. Demokrasi pa vle di ou ka fè sa w vle non David. M pa ka parèt la nan plantation la Florida m pran kawotchou oubyen m bare lari a non David. Li sa pa ka fèt. Lòt bagay ki pi enpòtan tou, retire kòripsyon nan gouvènman nan leta a. Premye minis lan sipoze al nan eleksyon avèk tout prezidan an pou se pa palman k ap vote l. Ou wè la, depi w fè jan de bagay sa yo, m kwè nou ka kòmanse sou chemen an epi travay. Depi pèp la ap travay, entegrite l ap monte, pèsonalite l ap monte. Depi moun nan pral travay, li pa ka nan vagabondaj, David. Lè w sot travay la, si se pa bòn volonte w genyen pou al nan Sweet Groove, pou al nan yon dyaz, pou al fè 2 kout vokal, ou fatige w ap ret lakay ou depi gen travay. Pèp la poze, maestro, depi moun nan ka manje. Paske bezwen pli elemantè ki genyen pou fè moun nan moun nan depi l pa genyen l David, l ap fè nenpòt bagay. Bon, Gen bagay ou di la m pa dakò. M pa dakò dans le sens que Di m sa w dakò yo. Di m sa w dakò yo anvan. Apre w a pran sa n pa dakò yo. Ann fè egzanp la konsa. Tout dakò, tout bon. E sa k pa dakò m retni paske yo pi piti. Tout sa w di yo mi pi fò bon. Ok. Grenn sa m pa dakò se yo k pi piti a. Ou dwe ka viv de sa w konn fè. Li gen dwa pa gwo, men jodi a yon senatè de la Repiblik Etazini viv de sa l konn fè. Yo peye l kanmenm. Li pa ka, li pa ka, li pa ka, li pa ka gratui. Kounye la, sa pou n ta di, pou n ale a la baz, moun ki senatè nan peyi aletranje yo etidye politik, se pa de novis. Pou yon moun senatè Etazini, pou w senatè, fò w fè la Harvard. Gon nivo pou gen. Non, fò w fè la Harvard, fò w fè, kòman rele ankò, gen 3 inivèsite k ansenye politik. Isi, fò w fè l'ENA, li se yon pasaj oblije. Non men, konstitisyon, konstitisyon an pou refèt, Maestro, fò y amande l. Paske nan konstitisyon an, ou pa bezwen gen nivo, ou pa bezwen t al lekòl non pou ni prezidan, pou ni senatè, ni depite. Ok? George Weah, ki te yon foutbolè, ki se premye foutbolè afriken ki pran balon dò. Se yon distenksyon ki fèt pou lè blan. Misye se premye nwa ki pran balon dò. Afòs ke l te fò. Lè misye kanpe karyè foutbòl li, se an Frans li vin la, l vin fè l'ENA. Kounye la men l prezidan Liberia. C'est le président. Men anvan l prezidan li vin lekòl politik. Li imbu de ce que ça veut dire la politique. Donk jodi a la, nèg la gon slogan l di w bannann, ça suffit. Nèg la gon slogan l di w or, men l ap fè 100 demen maten ak slogan sa, li prezidan. So, sa vle di, kenpòt moun novis ka nan politik, li pa sa. Jodi an la, si moun te dwe al lekòl, gon entèvyou Gracia fè a Guy Wewe, se imilyan. Gracia santi ke l pa a la hauteur. Li di se paske moun yo meri manke pran desten yo an men, manke moun serye pa vle foure, men konsa tou e pou Gracia konprann, honorable Gracia, se pou l konprann. Nan yon peyi serye, li t ap ka senatè, men l ta pral lekòl pou li. M pa vle l kilpabilize pwòp tèt li. M pa gen pwoblèm ak Gracia, depi l te fè lekòl. Men George Weah, prezidan Liberia, li vin la l fè lekòl. Non men, ou menm, ou menm ki toujou ap bat lestomak nou, nou fòme, nou sesi, nou sela. Lè gon pòs ki genyen, nou tout rale dèyè nou. Nou di politik twò sal, nou pap patisipe ladan l. Men lè w pa patisipe ladan l, se vagabon an menm ki pou patisipe ladan l, paske fò pozisyon an konble, maestro. Li pa ka ret vid. M pa dakò, ann pa ankouraje sa, ann pa ankouraje sa. Ann ankouraje yon nèg ou vle fè politik, al lekòl politik. Non men fòk gon egzijans, fòk gon egzijans pou sa. Egzakteman. Kounye la men menm m ap di, lè yon nèg onèt tou l pa pran l lan tou, e pa sa k vle di l bagay, onètete m ka fè jodi a yon nèg ofri m majistra Tigwav m di non. E pa paske m se atis, m sou Facebook lan la m ap radote, sa gentan sifi sèlman pou m majistra yon vil. Quand tu dis maire, le premier citoyen de la ville, fò w gen onètete. Èske m onèt a se pwen pou m majistra Tigwav? Non men, sa w vle di pa la a, èske w dakò oubyen ou de menm avi avèk lòt moun ki aksepte Junior kòm majistra nome? Junior pa t al nan eleksyon. Nome. A posib, se nominasyon. Men si nou t ap pran peyi serye, Junior pa ta ka menm kazèk Tigwav. Sa k pase? Lè w di kazèk nan peyi, se lekòl pou w ale. Junior pa konn anyen nan politik non. Non men atis, se nome yo nome l, bagay la e militans li ye. Woy, apa m di w, nou aksepte l, on ne peut rien faire. Junior se frè m, Junior se zanmi m. Okontrè, sa fè m plèzi jodi a m gon yon konfrè d'atis mwen ki majistra. M pa ka egri de sa. Men kòman misye ap degaje l la so far? Pa mal, pa mal. S on nèg ki gen volonte, li renmen lakay. Li renmen lakay. Ou konnen, li p ap janm fin bon nan zye pèp la. Mank d'eksperyans ak mank de kapasite ka fè l fè ti bagay, ou konprann, bagay timoun. Paske politik pou majistra, lontan, Tigwav lakay, gon bagay yo te rele prefè. Li te baze sou moralite. Pou nèg te prefè, gen bagay, bon gen menm kont familyal ki konn gen, avan y al lajistis, yo rele prefè a. Yo rele prefè a. Prefè a ka retranche. Prefè a se yon notab li ye nan zòn nan. Jodi a èske Junior a la wotè pou nou notab? Non men se pa menm tan tou David. Se pa menm tan. Poukisa la France toujou gade menm sa yo? Non men nou menm nou menm nou kraze nou kraze tout sa ki bon maestro. Nou kraze tout sa ki bon. Nou kraze yo. Apa e di map di map remande pou m jwenn yo ankò. Jodi an la pou nèg majistra. majistra, fò w ta gen yon ti nosyon an dwa, w ap fè fas a yon pakèt bagay ki gen rapò a jiridik. Fò w ta gen yon ti nosyon an administrasyon, ou pral jere administrasyon. Èske Junior Bonheur fè administrasyon? Non. Èske l gen yon nosyon an dwa? Non. Brother, hey, tande, L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ou vle fè politik, al lekòl politik. Ann aprann di non lè n pa kapab. Yo rele sa onètete. Fò w gen, tande, ou wè se youn nan pi gwo pwoblèm majorite nan nou pa genyen. Li rele konviksyon. Jodi a chaje atis ki pa gen konviksyon. Plen bèl ti atis fanm nou yo la ki pa gen konviksyon pou ret chante. Ki prefere fè koub abiye toutouni. Non men se pressure sosyete a wi, paske sosyete a ap vire nan men nou la maestro. Enben vwala. Fò yo gen anpil, fò yo gen anpil moral wi pou yo pa vire. Konviksyon, konviksyon, a pa m di w mo a. Jodi an, fò nou aprann gen kouraj pou n di kote sosyete a prale mal la m pa chwazi al la. Brother, masisi bay anpil lajan wi an Frans. Tou dèyè peye, tou dèyè peye. Kijan w fè konnen David? Paske m wè kòman masisi k ap viv isi ap viv. Ah yo sou yo sou fake, yo sou bluff. Yo yo tankou nenpòt nenpòt moun ka achte yon Audi David, li pa peye masisi non. Depi li gen kredi, li gen kredi. Non yo gen plizyè, yo gen plizyè, yo gen plizyè. Nèg yo dènye tèt Gucci k soti a yo li nan men yo. Sentiwon Ferragamo a yo gen plizyè. Konbyen travay pou fè pou gen kredi pou ta achte tout sa? Y ap byen fonksyone. Men Non yo antann yo antann yo. Ok nan mitan yo antann yo. Se nou k pa antann nou. Si w pa gen konviksyon, ou wè y ap byen pase a la, pou pot tèt ou ale dè byen pase a tou w ap prè al bay tèt al bay dèyè w. E nan sa yon pakèt ti jenn gason elimine pèsonalite yo. Jodi a gen yon pakèt nèg ki plen moun dèyè yo, men ki pa gen pèsonalite. Chaje yon pakèt ti jenn gason la k pa ka gad tèt li nan glas. Lè l gad tèt li nan glas, li regrèt, li wont tèt li. Gon ti egzèsis nèg la pa ka fè lè l leve lematen pou l gade l nan glas, li santi l wont tèt li. Waw. Donk, nan lavi w dwe gen konviksyon. Jodi an la m pral eksplike w. E pa kanpe chante l ye. Men w ap wè, gon enfliyans abiye toutouni. W ap wè majorite chantez nou yo, tout sa k konn chante yo, yo plis vle abiye toutouni. Non men se enfliyans Blondy avèk Florence lan maestro. Enben, L ap rale yo because, because pèp la. W ap wè ki crowd moun sa yo gen dèyè yo, ou wè pèp la sou toutouni an. Kounye a se mwen menm avè w ki pou rale yo nan mete rad nan mitan oubyen kenbe l nan mitan. Se konsa l ye wi. Ok, ok. Pandansetan Emeline Michel est encore en vie. W ap wè Mezon Blanch p ap voye chache Bendji. Non. E Emeline Michel l ap voye chache. Obama, Emeline Michel, Dener Ceïde. Non men, pou al nan White House, gon, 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 gon katalòg, gon modèl de travay pou fè, pou akonpli. Ou konnen ki bagay pou akonpli. Atansyon. Pandan lasosyete, pandan la, m pral moutre w ki ipokrizi ki gen. Pandan lasosyete ap kouri dèyè swag la, Bill Clinton ap voye chache septentrional, li pa voye chache Klass ki swag. Non men okazyon sa yo pa prezante tout tan. Tande, lavi a mande yon pwotokòl, lavi a mande yon standa. Tropicana a tan mete w nan standa. Non men tem di w, tem di w. Gon lòt bagay, gon lòt bagay pou n korije nan sa la nou di la. Men, men nan inogirasyon Biden nan te gen Lady Gaga, li konfòme l, l abiye nan jan pou l abiye pou l pou l vin chante. Konfòmite n ap mande a, konfòmite n ap mande an, li gon jan pou ye. Jodi an la, poukisa la, talè la m te nòmal, yo pa wè m pral nan gade dodo, m chwazi mete yon ti bagay ki plizoumwen pou m aranje m. Pa respè. Pandansetan si e sou platfòm mwen m ka ret do touni, m granmoun, m fè sa m vle. Gon jan pou ye. M pa ka pral vin devan dodo pou m vin nenpòt ki mannyè. M oblije fon ti aranje m. Gon pwotokòl. Donk, sa yo, se bon sans ki pou ba ou yo. Fòk nou aprann gen konviksyon. Lè w pa gen konviksyon, grangou fè w fè nenpòt bagay. Vwala David nou pale anpil, nou fè prèske une heure de temps et demi, m pa konn si w raple w de règ mi et semi, demi, gramè. Nou pale anpil, anvan nou ta fè konklizyon, èske, bon, kòm tout moun nan gran peyi, dèfwa lè yon moun fè yon bagay yo regrèt li, yo di sorry, ou panse ou ka di prezidan sorry, oubyen pou gèt manman an, ou non? M ka renouvle l ankò. Depi w ban m pèmisyon, m ap renouvle l ankò. Renouvle l ankò. Jovenel kolan gèt manman w, ban m peyi m mache. Poukisa w pa. Gèt manman w. Poukisa w pa retounen sou li? Fristrasyon toujou la? E, o! M alèz, bon m pa ka antre. E pa yo k mete m nan obligasyon pou moun pran m pou vagabon kounye a m ap di betiz. M kenbe l nèt. Nou menm konnen moral, moral ou pa pèmèt ou di betiz. Nou sot pale anpil de moun k ap denigre lòt moun, k ap di moun lòt betiz. Men poukisa ou menm ou toujou rete nan liy sa? M panse ou t ap di prezidan Jovenel sorry e pandan w still kont sa l ap fè. Ou konprann? Prezidan Jovenel di m betiz. M remèt li betiz la. E li k di m ni anvan. E li k ban m manti pou kouran 24 sou 24 la. E li k di m betiz anvan. E li k ban m ensekirite jodi a m pa ka antre lakay mwen. Li di m betiz anvan. E remèt m remèt li li. Okontrè l di m plizyè betiz deja. Li pwomèt mwen yon pakèt bagay li pa ban mwen l. Lè yon moun fache ki reyaksyon l Dodo? Oh li reyaji. Ok enben se reyaksyon m. On aksyon pwodwi on reyaksyon. Lè misye, bon ou wè li gon grenn bagay l ap annik fè la pou m di l eskize. Aksepte Vladimir Poutine vin ban m sekirite lakay mwen. M ap annik di prezidan I'm sorry. M wè w gen volonte pou peyi m. Jodi a w vle pèp la mache. Ou vle ti machann yo al vann. Ou vle manzè Sara sikile Pòtoprens, al chache bagay Jeremi, vin vann manje. David, bagay yo pa osi senp ke sa non. Ou panse Etazini pral dakò Larisi antre Ayiti konsa la? Zanmi m pa antre nan tout detay sa non men yon prezidan se ou k mèt peyi w. Se sa w vle a. E pou misye aprann sakrifye l pou pèp la. Kisa kisa l pral gen? Li aksepte Larisi. Epi pwochen manda yo pap soutni l. Ok. Paske ou konnen. Men son sakrifis pou l fè. Son sakrifis, ok. Son sakrifis pou l fè, wi. Pou l di, bon, m ap sakrifye menm lè m pa nan politik ankò. M konnen m ap tou ènmi ak Lèzetazini, men m fè sa pou pèp la, ke m renmen anpil. Larisi ka rann peyi an sekirize. E a se moman, m ap met ajenou, m ap fè yon Facebook, m ap fè yon moun kenbe pou mwen. Pa gen kado an politik. M ap fè, m ap mande misye eskiz. Si m wè misye renmen pèp man, paske misye pa renmen pèp man. Pa gen kado an politik, se banm ma ba w, mwen ba w sa, ou banm sa. Nan yon peyi serye, misye ta prale. Li t ap fè kòlè, l di bon m santi m enkapab. Ban m ale. Sitou m wè pifò, majorite moun pa vle w. Enben la majorite ranpòte, m ale. Pou sa yo te vote m nan m pa kapab, bon. E fen manda k rete, m pa fin fè l, m ale. Si misye te renmen pèp la, se inik solisyon l t ap fè la. David, nan jan peyi sa ye la, wè jodi a la, wè ki dat li ye mezanmi, ki lè li ye. Lòt prezidan k ap monte, e menm bagay la k ap al rive l. Paske sa m sot di w mwen avan nou sot pale a la, Non, konstriksyon peyi a, se pa 5 an, e pa 5 an. Reset button. Atis, on manda on prezidan pa ka chanje jan ayisyen panse maestro. Fòk on prezidan ka kandida a sa propre re-eleksyon. Sa a se youn nan bagay m te bliye di w. On grenn manda pa ka met on pèp sou ray li. Ayiti sa a nou bezwen an, bezwen on prezidan 20 tan maestro. Pou mete pèp la sou ray devlòpman an, 5 an pa ka fè anyen. Epi se menm konstitisyon sa fèt pou kraze peyi a tou. Se jodi a n ap wè sa. Epi ki moun mezanmi? Tout bagay adapte yo, tout bagay chanje. Aprè 30, 40 an, fò n fò n adapte nou, fò n chanje yon seri de bagay. M gon vrè pwopozisyon. Avan menm mwen ta fèmen. Sa m pral di a la, li peze lou. M ap pwopoze pèp ayisyen an sa. 15, 20 dènye ane yo la, depi gon moun ki te nan eleksyon, depi gon moun ki te nan echèl politik la. Retire l. Pa vote. Pa vote. Pran nouvo figi. Paske pandan 15, 20 tan nou pat bay rezilta e pa la a n ap vin. Yo pral enfliyanse yo. Yo pral enfliyanse yo atè. Yo pral pran kontwòl yo. Pase nèg la fè politik, politik, fè politik la vin se sak travay li. Se sa l fè pou l viv, se la l jwenn kòb, se la l fè atis. Y ap kraze yon peyi pou nèg la fè politik, pou l ka manje. Nèg yo pa kè de peyi ankò, maestro. Depi m timoun Youri Latòti. Youri Latòti te militè. Men e lè Vilaj de Dye la li pwopoze tèt li. Pandansetan ou te senatè ou pa t janm rezoud pwoblèm sekirite a. Li yo pa fasil, poukisa se pandan Vilaj de Dye pa bon la misye ap, nèg y ap pase nou nan betiz. Brother, depi son moun ki te nan kous elektoral la la, e pou pèp ayisyen ba yo tout kanè nèt. 10, 20 dènye ane yo la. Depi son, paske kisa, di m kisa youn nan moun ki te la yo fè konkrè, fè serye pou la nasyon? Anyen. Ou pap jwenn, ou mèt al chache, Ou mèt pase w nan paswa ou p ap jwenn. Ann eseye a nouvo. Gen nouvo. Ok. Anben, pa gen pwoblèm, nou bay ide yo, nou tout se Ayisyen, ou pa oblije dakò avèk David, ou pa oblije dakò avè m. Nou pa fè, nou pa fè politik, e mwen menm sa m vle se reset button, peze reset button nan, retire lajan nan politik lan, mete travay nan peyi a, Ann fè peyi a an chantye, men pou peyi a an chantye, fò moun yo ka manje, fòk genyen sekirite. M pa konn kijan l ap fèt. Tande, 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 latè pou lèzòm travay, nou gen tè a, n gen dlo a, prezidan an te di l wi. Agrikilti, ann viv de pwòp resous nou. Nou pa gen pwoblèm mayi a pitimi, e pa pwoblèm tè a n gen. Fè irigasyon. Jodi a Bredjenn sispann met bèl tenis nan Pòtoprens, tounen desann andeyò. Yon mamit mayi ka bay 2 sak mayi, depi w plante l. Pa gen pwoblèm lapli an Ayiti. Ou konprann? Pa gen pwoblèm solèy la. Ann plante latè. Nou s on peyi vodou. Lè w di vodou an, li gen yon lwa ladan l ki rele Kouzen Zaka. Èske m pa gen chapo l la? Se li menm ki reprezantre travayè. M gen chapo Kouzen Zaka m la wi. Nan vodou a gon, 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 gon lwa yo rele Kouzen Zaka. Se li ki reprezante travayè. W ap wè la yon manchèt, la yon makout nan do l. Jodi an la bay peyi a, bay Kouzen Zaka l. Nou s on peyi esansyèlman agrikòl. Nou pa yon peyi k ap nouri de pwodui enpòte. Tout sa n ap achte sot Sendomeng pandan se tan Sendomeng pa respekte nou. Non men atis, bagay sa yo fasil, bagay sa yo fasil pou n di, men bagay yo pa osi senp ke sa non David. Atis, se depi, tande, tande, se depi sou Nanfi wi yo kraze pwodiksyon agrikòl ou a. Diri Miami, twalèt pou yon dola, 5 goud ayisyen. Se depi la wi yo kraze l maestro. Nou, nou ak, nou, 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 men nou akiltire, nou pa renmen bagay ki fèt lakay nou. Si ou pa gon Gucci sou ou la, ayisyen di w mal abiye, ayisyen di w sal maestro. Fò nou refè, refè jan n ap panse. Nou pa gen bagay sa yo, nou pèdi yo. Depi bagay la pa Gucci, li pa Armani, li pa bagay, Ayisyen pa respekte bagay ki fèt lakay yo, nou pa renmen bagay ki fèt lakay nou. Nou fèt konsa. Sa pa anpeche Belo fè chwa, ou pa janm wè Gucci sou Belo. That's it. That's it. Pandan n ap di sa, gen moun ki gen konviksyon tou. Ou janm wè Gucci sou Belo? Yo pa anpil, moun sa yo fò n kòmanse valorize yo pou n ka vire, vire fòm de panse sosyete a, David. David. Ayisyen tèlman akiltire. Ayisyen tèlman akiltire. Nou pot sitwon al vann nan mache sot andeyò pou n moute a flavo rèd, a switi nan mòn nan. That's it, e sitwon e li k ka trete w, se sitwon an ki pou trete kowona w la, se sitwon an ki pou boost immune system ou. Ou voye l jete. Nou pa manje, nou pa manje pitimi ankò paske pitimi e li k bon pou sik. Ok, ou timoun depi w pa manje diri a k ap tiye w la, se li ayisyen manje jis pou ka wè l gran nèg maestro. Nou gon, nou gon pwoblèm. Dodo, nan ki peyi diri lakay man, diri lakay man vann pi chè ke sa k sot lòt kote a? Ou pa ka achte yon diri Sheila k fèt lakay non. Ah bon ok. Because nou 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 kraze l. David se la n ap rete, nou nou te ka fè tout jounen ap pale la de pwoblèm, de solisyon. Men lesansyèl e m panse w t ap di Jovenel sorry, ou pa di Jovenel sorry, ou redouble l. Ou redouble l. Ou redouble l. Ou revise Jovenel ankò, pa gen pwoblèm. Tande, fè l. Joure Jovenel, m pase devan Vilaj de Dye y ap kidnape m. Pa joure Jovenel, y ap kidnape m, m joure l m fini. Dayè, lè w pral Tigwav ou pa gen ankenn lòt kote ou ka pase. Se la, pasaj oblije. Sa vle di, bwè l w ap mouri, pa bwè l w ap mouri, m reziye m bwè l. Monchè, genlè se son chaloup bon. Ou pa ka al pran lanmè a Lasalin. Ki kote w t al pran lanmè? Ou pa ka al pran Site Solèy. Bon e dèyè a yo rete, m pral pase nan lanmè, bon m mouri nèt. Atis, pa gen ankenn lòt lanmè ou te ka pran la pou rive Tigwav. Non, m pa prale ditou. M pa prale, m poze. Se toujou yon plezi pou nou pale. Nou pa oblije dakò a tout sa youn ak lòt, men avèk respè nou fè sa. Mèsi anpil zanmi m, nou te kontan fè ti pale sa ansanm avè w. Mwen swete ou konnen ki konsekans sa genyen lè w ap pran jan de pozisyon sa yo. Nou salye kouraj ou antanke mizisyen. Gen anpil moun ki p ap renmen sa w ap fè a la, konsa tou gen anpil moun ki renmen ni, paske gen lòt mizisyen sur le plan musical ki gen plis fòs pase w ki pa pran pozisyon. Yo rete nan mitan oubyen yo pa pale. Ou menm ou chwazi pale an depi de sa sa ka koute w David. e nan menm bagay sa a, ou ta sipoze nan, meton ou lage yon mizik sou menm sitiyasyon peyi a la, pou nou wè kijan pèp la te ka aksepte sa. M pa gen kòb Dodo pou m fè mizik. By the way, m gon moun m te fè kontakte w wi, e m pa konn kijan sa ye. Tout bagay, tout bagay, tout bagay that's good, pa okipe w, pa okipe w. Dodo e pa bagay pou w pale nan emisyon, nou gen Non, non, m konnen, m konnen, m konnen, m konnen. Vwa voye kòb pa m pou mwen. Te, te, an, ki bagay sa misye ap vin pale sou lèzòm la papa? N a pale apre papa. Pa gen pwoblèm David, nou te kontan pale avè w. Enben, se te yon, se te yon plèzi. Trè byento, trè byento w ap gen pou w tande m nan yon lòt jan. Vwala medam mesye live mèsi anpil a tout pèp Bondye a ki te branche pi gwo show televizyon konpa nan peyi a gade dodo yn edisyon de karavàn konpa. E sa n sot pale a la a, se pa bagay nou fè souvan, nou pa fè politik, men sans sosyal se bagay nou te renmen lekòl. Mezanmi peyi a malad, ayisyen, pa peyi a, ayisyen malad, ayisyen chaje pwoblèm, paske peyi a an swa oke, e peyi a se nou, se nou ki konstwi l, se nou menm k ap viv ladan l, gon jan pou n viv, gon jan, e tout pwoblèm nan vini de nou. Se tèt pa nou pou n fikse pou peyi a ka bèl. Alò, sa k sot pale la a, e m swete nou pa t deranje ankenn moun. Si n ta deranje w tou, nou sorry. E m panse David ta pral di Jovenel sorry, men misye redouble Jovenel de bagay la ankò. Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.